Wi, li obligatwa pou gen kleren, men li pa kleren paske gen lwa se avèk wonm yo rele yo, gen tou se avèk dlo, e konsa tou gen tou se avèk kleren blanch, konsa yo rele lwa. E gen lwa tou ki gen boutèy ki prepare avèk rasin e kleren pou rele yo. E pou li konnen ki lwa ki ap mache avèk li, se nan somèy li, lwa ap vin anonse l kiyès li ye, e l ap bezwen tou gen yon moun ki gen konesans e ki ka detaye rèv pou li epi ki pral esplike l men ki lwa ki vin pale avèk ou nan rèv la. Lwa yo se richès, men nou menm gangan nou pa ka rich tankou jan moun yo di paske nou gen yon misyon pou nou pwoteje e sèvi tout moun nan zòn kote nou ye yo. Tout sa nou genyen, nou pataje l avèk tout moun ki bò kote nou, nou pa kenbe yo pou richès nou. Lwa yo tout kote e anndan nati a. Wi, yo egziste nan tou le kat eleman yo. Nou genyen nan lwa yo, tankou nou pale deja, nou gen Loko Atibon Gabriel ki se li menm ki responsab inisyasyon sa nou rele Asongwe a, se li menm yo mete an chèf. E poutan nou genyen Legba tou ki se lwa ki ouvè pòt pou tout lòt lwa yo ki la tou. Men nou genyen Loko nou sèvi avè li ki prensipal otorite. E nou te di l deja, nou twouve nou anndan lwa yo, nou twouve Bondye nou. Eskòt lwa blan yo, se sa nou rele lwa dlo yo. Tankou nou ka pran Agwe, Danmbala, Lasirèn, Freda, e Lovana, Madan Letan, lwa sa yo se lwa dlo yo ye epi yo rele yo eskòt blan. Depi lè yo fin siyen konkòda, yo mete nou deyò nan tout sa y ap fè nan vodou. E ki koz yo pa kwè nan kisa nou ye. Men se pa t nou menm vodouyizan, jounen jodi a tou, pèp ayisyen te ka pa egziste ditou, ditou, ditou. Se paske gen anpil ladan yo ki asepte yo se vodouyizan ki koz peyi a kenbe toujou. E m ba w garanti, jou yo bezwen konnen kisa nou ka ede peyi a oubyen kenbe peyi a, se lè nou tout nèt asepte di nou se vodouyizan, ann remèt vodou peyi l epi n ap wè nan kisa vodou ka ede peyi a pi plis. Seremoni dans yo, se kòmsi n te ka di se regleman kilt yo. Tankou jan w wè gen moun ki ale nan tanp pa yo pou y al onore chak dimanch oubyen chak samdi. E nou menm tou nan vodou nou gen e badji konseptyèl pa nou yo, badji yo, pou nou ale onore lwa pa nou yo. Vèvè se ekriti lwa yo. Se la ki pèmèt nou gen konesans pou nou pale a lwa yo e pou nou konnen tou a ki fòm lwa pou nou adrese nou apati de vèvè yo. M te ka di w, vèvè trase nòmalman avèk sann dife oubyen farin mayi ki trase vèvè. Vèvè a se siy ki bay yon fòs avèk nanchon e lwa a, pa egzanp, nanchon nago, lè w pral antre nan nanchon nago, ou fè yon vèvè li, li bay plis fòs paske ou pa ka rele tout lwa ki anndan nanchon yon sèl kou, men vèvè a senbolize yo e li reprezante yo tou nan sans sa a. E sa pral depan de ki bifèt moun nan vle moute. E apati de kisa l vle moute a, l pral konnen kisa li bezwen. Men l pa ka rete konsa pou di l ap moute yon bifèt. Li pral konnen rezon ki fè l ap moute bifèt la. E l ap konnen kisa l bezwen apati de sa. E wi, gen moun ki rele yo bifèt wogatwa, yo ba tout non pa yo, men nan bifèt yo, pa egzanp, m ka gen Dantò ki mande m moute yon bifèt pou Dantò, m ap moute l. E m ka gen Papa Ogou ki mande m moute yon bifèt pou Papa Ogou, m ap moute l. E konsa, Danbala ka mande m, men konsa tou, m ka moute yon bifèt jeneral pou tout lwa yo.